Maten m avèk yon telefòn la pou m chaje l m pa ka chaje. Pase ka patnè m nan m pa ka jwenn, m pa ka jwenn chaj. Kèt mesye, m pa konn sa pou m fè ankò nan sans sa non. Chet mesye. Ah ok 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 ok. Kòm m te gen yon tonton m li te di m nenpòt sa m bezwen, m ap jwenn li nan men l. Kèt, genlè ba misye rele misye la. Alo tonton. Pitit gason m kòman w ye? Wi, kijan w ye tonton? Konnen fredi k ap fin avè n. Ou wè m pa rele w souvan tonton. E sa m wè pitit gason m? Ou lage m. Depi m maten m ap mache tonton m pa ka jwenn ti chaj m bezwen an ka tout ka moun m ale tonton m pa ka jwenn non tonton. Malgre sa m gen yon pwojè pou ou wi. Wi tonton, yon bagay m t ap mande w wi tonton. Kisa l ye pitit gason m? On panye solèy m t ap mande w wi. Sa l ye? On panye solèy m mande w wi, panye solèy. Woy pitit mwen w ap touye m oh. M ap tiye w tonton, m pa tiye w non tonton. Oh kalte m renmen w tonton, m ap tiye w. Epi w ap di grimas sa nan figi m menm. Kyèt menn. Pa ta kontan w mouri de fwa, sèl sa pa pase Matisan non tonton. Oh, sa w ap di konsa menm? Wi, pa pase Matisan. Matisan sa e chèf li ye? Jan nèg sa yo move la tonton, si w al pase Matisan w pe mouri de fwa wi. Genlè se wi. Gade si avyon an ka vin fout ou okay tande tonton.